Gen moun ki pèsonèl, tout afè l se pou li. Li pa konn si gen moun sou latè, sèl li menm. Gade, gon jou, gon jou, m ap pase yon kote, epi m wè yon machann kafe. Yon machann kafe k ap vann kafe, e m wè yon ekip nèg chita sou yon ti ban dèyè do machann kafe a. Epi m di chofè a, pake machin nan la. Epi m al chita nan mitan mesye, machann kafe a, m fon ti chita. Epi m di machann kafe a, m bezwen yon ti kafe la a lèt. Mwen m ta renmen bwè pa m nan a lèt. Epi machann kafe a, tout nèg ap gade, ou konprann? Machin mwen pake, yon bèl machin, depi yon Bogota, yon machin pake. Epi m chita nan mitan nèg yo. Epi m di machann nan m vin bwè yon ti kafe la, men m ta renmen sa lèt pou m bwè pa m nan. Gen youn nan nèg yo ki chita sou ban an, li di l ap pral achte lèt la pou machann nan. Li pral achte Carnation, epi l ale. E m pral achte l, epi m chita, m bwè yon ti kafe, m manje yon ti pen a mesye yo. M mande machann kafe a pou ba tout nèg sou ban an nèt, lèt, kafe, pen. Epi nou manje ansanm, sa k genyen? Epi pandan n ap manje a, lè m fini, m pral ale, nèg la ki te achte lèt la, m ba msye rès monnen an pou l degaje l. Gen youn nan nèg yo ki sou ban di, Ou kandida? M di msye, e pa bagay kandida k ap regle la, e bagay Bondye k ap regle la. Pa gen okenn kandida k ap vin regle bagay la. Se Dye, se Bondye ki vle vizite pèp li. Paske nou pa diferan, frè m. M gen machin, ou gen bisiklèt, li gen motosiklèt, menmman, parèyman. Nou gen sa dòmi atè, sa dòmi nan yon vye kay, sa dòmi sou nat, sa dòmi sou kabann 3 etay, menm somèy la papa. Alo Bondye malfezan mesye, pou malere a dòmi menm jan a gran nèg, a Bondye malfezan mesye. Gran nèg la nan milyonè l, nan estrikti li, nan bèl kabann, bèl kay klimatize l, li pa ta oblije dòmi menm jan a malere, menm souf moute desann nan, menm leve demen maten al lave je a, a Bondye, kòm se Bondye w ye, ou fè yon bagay moun pa ka di w anyen, men ou pa ta oblije fè malere a dòmi menm jan a gran nèg. Kèlkefwa malere a konn dòmi pi trankil ke gran nèg la. Alò Bondye papa.